pa gen zanmi sou kanal sa. Bon, ya va. Gloria a Dios. Estamos en domingo hoy. Mira lo que yo encontré. Vamos a bautizar. Men èske w aksepte pou w abandone tout sa w te konn fè nan mond lan, vye move ide, vye move panse, vye move konpòteman, e jan ou konn ap aji? Èske w aksepte devan tout popilasyon an la pou w antere bagay sa yo, pou w chante antèman yo, pou w fini ak yo, pou w mache nan yon vi lobeyisans avèk Jezi Kris? Ah, ok, amèn. Ok. Ebyen, si reyèlman pawòl la di, si li di paske vous avez confessé votre foi en Jésus-Christ comme étant le Christ, le Fils de Dieu et votre Sauveur, ebyen, si ou dakò pou konfese fwa ou, ke Jezi Kris se Pitit Bondye, ke Jezi Kris se Sovè ki te mouri pou ou, pou limanite, e l se moun ki kapab efase peche w de tout entegralite, si w aksepte sa, ebyen, pandan w ap leve de dwat ou anlè, e di, Senyè Jezi, nan moman sa a, m kwè nan ou, m kwè w se Pitit Bondye a, m kwè w te mouri pou mwen, e m kwè se ou sèlman ki ka lave peche m. Ok. Alò, mes chers amis, seremoni sa a nou vin fè e la, se pa nou menm ki envante l, E se pa nou menm tou ki premye vini avè l sou latè. Seremoni an, li kòmanse depi sou Jan Batis. E nan Matye chapit 3, le vèsè 15 a kontinye, Jezi Kris, nou konnen Jezi Kris te tounen moun, li te vini sou latè, li te kite wayòm li, li te kite glwa li, li te vini sou latè pou l te mouri pou nou, ebyen pou l te kapab egalman e ban nou lavi oubyen ban nou libète ke nou gen jodi a. Men nou konnen li menm antanke Dye, li te kite modèl sa pou nou. Li te aksepte pou li t ale bò kote Jan Batis, pou Jan Batis li menm te plonje l nan dlo. Lè l t al kote Jan Batis pou Jan Batis te batize l, Jan Batis te tèlman gade l tankou yon gwo siperyè, e tankou yon Kris, tankou yon Dye, Jan Batis pa t vle fè sa. Ebyen, li di Jan Batis, ou mèt kite sa fèt. Pou egalman nou menm k ap vini, pou nou ka fè menm bagay la tou. Se sa k fè jounen jodi a, nou egalman kenbe menm prensip sa, kenbe menm modòd sa, pou nou kontinye batize moun yo dans le nom de Jésus, menm jan Jezi Kris te kite egalman pou nou fè l la. Ebyen, e lè egalman tou, nou fin batize, se pou nou fè tout efò nou pou nou pa souye batèm nan, pou nou pa egalman maltrete batèm nan. Se pou nou kenbe batèm nan tankou egalman nou kenbe dinyite nou. E alò, nou menm, antanke otorite de la tèt legliz gloriye de Jezi Kris, ebyen, nou pran angajman nou devan Bondye, devan lèzòm, pou nou kapab egalman batize la sè Kaline sou deklarasyon n, sou deklarasyon n. E devan tout pèp la, nou pa fòse egalman sè Kaline batize, se atravè ansènyeman ke nou ba li, li kwè nan ansènyeman yo, epi li deklare fwa l, li di li vle batize pou l kapab antre nan fanmi de Jezi Kris. Jiska prezan, sè Kaline poko fè pati la grande famille. Men, apati de ke l fin antre nan dlo a la, li fin plonje, li fin resevwa batèm, li fin plonje dans les eaux, kounye a, li rantre dans la grande famille de Jésus Christ, li vin devni yon manm legliz. Li devni yon manm legliz. Alò, nou tande tout deklarasyon sè Kaline, nou pa bezwen fè twòp literati, e ke nou kwè sè Kaline li menm, li prè pou l plonje e batize, pou l resevwa gwo angajman sa a, gwo sakreman sa a. Ebyen okey, Kounye a la, nou prale, nou sòti sou sè Kalin, nou prale avèk egalman la sè Sivil, egalman ki pran angajman l pou l tounen yon manman dan la fwa pou sè Kalin, yon konseyè, e kounye a la sè Kalin vin yon pitit pou li dan la fwa. Ebyen, e sè Rebè, devan Bondye e devan lèzòm, tout moun sa yo k ap gade w la, èske w pran angajman w pou w sipòte sè Kalin, pou w ede l nan tout entegralite atravè konsèy biblik, konprann, pou w reskonsab li, pou w devni yon manman dan la fwa pou li, devan Bondye e devan lèzòm? Hein? Wi, pastè. Konprann? Si sè Kalin ta sou yon move chemen, èske w prè egalman pou w pran otorite manman w, pou w rale sentiwon w, pou w kale sè Kalin tankou yon timoun, paske depi aprè jodi a, w asepte ou se yon manman pou li dan la fwa. Èske w gen kran pou w fè sa? Hein? M pa gen kran pou m kale l paske m pa prefere l pouse. Non, gen bagay, gen bagay, depi timoun nan fè dezòd, gen bagay e pa sèl ban konsèy. Depi timoun nan fè dezòd, se pa sèl ban konsèy. Bon, paske gen moun nan se lè l pran de twa kout frèt, li ka resevwa yon konsèy. Men kòm m konnen sè Kalin p ap kite egalman pou al nan rive nan etap kale a, depi w pale avè l, l ap obeyi, l ap soumèt, epi l ap egalman mache selon jan Bondye li menm li mande pou l mache a. Alò, e frè Sivil, depi apati de jodi a, pandan w kanpe la, e ou reprezante yon papa pou sè Kalin, pa vre? Hein? Ou konnen yon papa, depi pitit la grangou, fò l ba l manje. Non sèlman se pa manje espirityèl sèlman, a di si sè Kalin fon mwa li pa nan travay, li p ap fè anyen, e bagay yo pa bon. Kounye a, pou li menm li ka kenbe chemen an, pou lòlòj li pa vire, pou l al fè yon tenten, yon bagay ki mal, fòk ou ka asepte, e si w ap manje yon mant, yon sirèt, ebyen fòk sè Kalin ka manje l tou. Mwen menm, menm jan mwen menm, m se yon papa dan lafwa pou li, m la pou m pran swen l, m la pou m sipòte l nan tout entegralite, men ou menm kounye a la, ni ou menm, nou se yon dezyèm fanmi pou li, aprè mwen menm, epi lòt fanmi ke l genyen an se yon twazyèm, paske legliz an premye. Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou. Amen. Konbyen moun ki dakò e ki aplodi pou la sè Kaline vin devni yon manm nan fanmi de Jezi Kris? Amen. Ki dakò bat yon aplodisman pou le Senyè. Ebyen, jiskavan ke nou egalman fè dènye deklarasyon an pou nou kapab egalman pou frè Rebè kapab egalman mennen sè Kaline nan bay pastè a, ebyen, an nou chante yon kantik pou nou kapab egalman fè yon rekèt priyè tanbre, epi pou nou kapab, pou frè Rebè kapab pran men, pou la sè Rebè, e pito, e pa frè Rebè, pou la sè Rebè kapab pran men sè Kaline pou mennen l bay pastè a pou kapab. An nou chante kantik. Yo pa konn naje, kite yo. An nou chante san Bouke bwè dlo la. La voix du Seigneur m'appelle. Nan ka twa oubyen sis. Paske sè Kaline son twa ki pran jodi a pou l swiv Jezi. Wi, oh. M tou gen chòt sou mwen la. Je réponds, Sauveur fidèle. Je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Yo start up soon. À toi tout est vivre. À toi Jésus. Le chemin éternel. anpil.